Frè e sè byeneme, chè zanmi, medam e mesye, Bondye beni nou aswè a. Ke gras Bondye kapab kouvri nou. Nou beni non Bondye pou favè li, nou beni non Bondye pou miltiple pwoteksyon li e gras li. Jodi a nou reyalize Bondye li vrèman renmen nou paske kote nou te ye, kote nou te ye, nou pa t espere pou nou t ap la jounen jodi a, men Dye fè nou gras, byeneme dan le Senyè, nou gen rezon pou nou kapab bay Bondye glwa aswè a. M pa konnen konbyen fwa nan vi ou ou pran du tan pou kontanple grandè Bondye. Frères et sœurs, laissez-moi vous dire ce soir, lè nou egzamine lavi sa a, mond sa a n ap viv sitou la kote ki vrèman frajil. Latè vrèman menasan, frères et sœurs bien-aimés. Latè vrèman terib. Latè pèdi espwa. Chers amis bien-aimés dans le Seigneur, oh la parole de Dieu li fè nou kado asirans sa a. Li di ke lorsque vous verrez l'abomination et la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établie dans le lieu saint, que celui qui lit fasse attention, frères et sœurs bien-aimés. Lè nou gade nou wè siy sa yo k ap travèse anndan legliz, nou wè legliz kounye a ap adopte avèk des coutumes païens, donk sa se siy ki fè konnen ke Jezi li menm li pwòche à la porte. Frères et sœurs bien-aimés, lè n gade mond sa, lòske disip yo te deja pwofetize li, Pòl nan tan pa l la, li te gentan wè tan sa a, kòman l pral vini, li pral terib. E Timote tou egalman, li fè deklarasyon pa l, tout mesye yo. E Jan li menm nan liv li a, li eksplike nou kòman mond sa a pral fini nan Apokalips 13, frè e sè byeneme. O aswè a, frè e sè, nou reyalize pase tout jounen an, nou evakye nan tout aktivite nou yo. Petèt gen moun ki poko dòmi la, petèt gen moun ki ajenou la aswè a, k ap chache Bondye, petèt gen sa yo ki mete ajenou devan kabann yo, petèt gen sa, frè e sè byeneme, ki deja nan somèy yo, men o non di Tout Pwisan, ke kapab al sekirize w kote ou ye a. O, aswè a, m ta renmen nou egzamine sa nan priyè minwi sila, frè e sè byeneme, zanmi w ki ap tande mwen sou gwoup sa, Priye, Prions le Seigneur et Backup de prière, e sila osi k ap tande nou sou rezo sosyo yo, ke Bondye kapab ranpli lavi n aswè a. Anpil moun ta vle patisipe nan priyè sa frè e sè byeneme, men ki pa jwenn okazyon sa. Ou menm ki gen yon pwòch ou ki ta renmen li patisipe nan priyè sa pou l kapab jwenn Bondye plis, pou nou kapab resere le ran, paske labib nou di frè e sè byeneme, soyez donc sobre, frè e sè byeneme, e pou vakye dan la priyè. Donk enpòtans frè e sè byeneme, lè a make san pou n kapab priye chache Bondye frè e sè byeneme, chèzami, aswè a nou pral priye Bondye. Nou pral priye Bondye. Li rive moman an kote ke pou n lèse bagatèl de ce monde, men pou n atache nou a Jezi de Nazarèt. O frè e sè byeneme, m kontan pou m di w, Piske ou ajenou la, piske w nan priyè sa a, o non de Jezi de Nazarèt, se pou tout plan ènmi an te fè kont ou, se pou yo anatèm a la glwa de Dye. O aswè a nou pral priye Bondye, men jiskavan nou priye nan minwi sila, frè e sè byeneme, chèzami, m ta renmen nou medite sou pawòl sa a, lè nou rive nan moman difisil yo, lè nou parèt nan tan. kriyèl ke Labib pale la, frè e sè byeneme, lè n gade nou wè kote ke fanm a fanm ap marye, gason a gason ap marye, e sa k dwòl la, yo parèt devan yon prèt, yo parèt devan yon pastè legliz, antre nan legliz ap marye, frè e sè byeneme. Sa vle di bagay la tèrib, frè e sè byeneme. Lè n wè sa yo, nou menm kretyen, nou bezwen antre nou plis nan Bondye, nou bezwen ankre nou plis nan Bondye, nou bezwen asire lavi nou nan Bondye, frè e sè byeneme. Lè nou gade, frè e sè byeneme, nou wè tout koripsyon ap antre, nou wè fanm ap tounen gason, gason ap transfòme kò li an fanm, frè e sè byeneme. Sa vle di, Christ est à la porte. Siy sa yo, yo make kòm la désolation dont a parlé le prophète Daniel. Oh, zanmi m, bagay la pral terib wi. Oh, zanmi m, bagay la pral terib. Si bagay yo ap parèt konsa, frè e sè byeneme, le retour de Jésus poko rive. Mond lan nan eta li ye la, nan nivo li ye la, frè e sè byeneme, mezanmi, sa vle di ke Jezi, lòske l pral frape reyèlman, lòske men pwisan li pral etann sou latè pou l vanje de san pitit li ki te koule, donk latè pral soufri, frè e sè byeneme, mezanmi. Ou aswè a, ou bezwen gon lòt eksperyans avèk Bondye, frè e sè byeneme. Ou pa reyalize, nan tan ou t ap viv lontan yo, nan epòk nou t ap, nou te ye lontan yo, gade, to de kriminalite a pa t konsa. Nou wè jounen jodi lanmò retire lavi moun pa vin gen enpòtans ankò, fè moun mal pa vin enpòtans ankò, gade renmen moun pa vin enpòtan ankò, frè e sè byeneme. Se pa san rezon pou lakèl non, Labib te gentan di nan 1 Timote, nan 2 Timote padon 3, li di, Sache que dans les derniers jours, les hommes seront insensibles, frères et sœurs bien-aimés. Lèzòm pral abandone lanmou, lèzòm pap gen lanmou ankò, frères et sœurs bien-aimés. Chers amis, en ce soir, men, gon asirans ke Bondye di nou wi, li avè nou tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Jusqu'à la fin du monde, frères et sœurs bien-aimés. Oh zanmi m, nou pral priye Bondye. Men m ta renmen w priye avèk pawòl sa ki di nan Bib la, nou pral medite sou li la, ki twouve nou nan Mak 10, vèsè, padon, 27, frères et sœurs bien-aimés. Vèsè sa a, lè w nan moman difisil yo, ou bezwen repase sa nan memwa w. Ou bezwen repase sa lòske w pa wè devan, w pa wè dèyè. Ou bezwen repase sa nan lespri w. Lòske w gen yon dosye devan Bondye, gade, frè e sè byeneme, chèzami, ou wè pòt yo fèmen, ou wè bagay yo parèt nwa. Ou mèt gen espwa paske pawòl sa a ba nou asirans, frè e sè byeneme. Chèzami, aswè a nan priyè minwi sila, kisa pawòl sa a di aswè a, frè e sè byeneme? Chèzami, li di, Jésus le regarda. Jésus le regarda, frères et sœurs bien-aimés. Jésus le regarda. Parlant de ses disciples, Jésus le regarda, frères et sœurs bien-aimés. Oh, aswè a, èske w gen asirans ke Bondye gen ou konn wè? Èske w kwè Bondye konn gade? Èske w kwè Bondye konn wè? Èske w kwè Bondye aswè a gen je? Èske w kwè Bondye wè w? M ta renmen poze kesyon sa a wi. Èske w kwè Bondye wè w aswè a? O frè e sè byeneme, Jezi konn gade. Jezi konn gade, frè e sè byeneme. Lè Jezi gade, li gen konpasyon. Lè Jezi gade, li geri. Lè Jezi gade, li libere. Lè Jezi gade, li fè gras. Lè Jezi gade, li sanktifye. Lè Jezi gade, li konsakre. Lè Jezi gade, frè e sè byeneme, li padone. Lè Jezi gade, li seche dlo nan zye. Lè Jezi gade, li leve tèt. Lè Jezi gade, frè e sè byeneme, chèzami, en ce soir, li geri malad. Lè Jezi gade, moun ki avèg yo wè. Lè Jezi gade, moun ki malad 38 an yo geri. Lè Jezi gade, moun ki an pèt de san yo geri. Lè Jezi gade, moun ki mouri resisite à la gloire de Dieu. Alelouya! Jésus leur regarda. Sòte ke aswè a, gon fanmi Jezi ap gade la, Jésus leur regarda au pluriel. Jezi gon fanmi ap gade la. Jezi gon zan, gade, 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 Jezi gon legliz l ap gade la aswè a. Jezi gon kay l ap gade aswè a. Jezi gen sèvitè li l ap gade aswè a. Jezi gon jèn fi, yon jèn gason l ap gade aswè a. Jésus le regarda, frères et sœurs bien-aimés. Ay, aswè a ap gen asirans. Aswè a ap gen asirans ke Jezi ap gade m kote m ye la. Aswè a ap gen asirans, frè e sè byeneme, lè m nan lari a, Jezi ap gade m. Aswè a ap gen asirans, lè mwen nan kabann nan, Jezi ap gade m. Aswè a ap gen asirans, lavi m pwoteje. Aswè a ap gen asirans, frè e sè byeneme. Oh, j'aime le texte. Le texte me dit, Jésus le regarda. En sorte que, kèlkeswa moun nan opozisyon ke l ye a, kèlkeswa nan nivo l ye a, Bondye wè w, frè e sè byeneme. Bondye wè lè w ap fè byen an, Bondye wè lè w ap fè mal la, Bondye wè lè w ap planifye peche a, Bondye wè lè w ap fè mal la, Bondye wè lè w tonbe nan peche a, Bondye wè w, frè e sè byeneme, Bondye wè lè w ap fè konplo a, Bondye wè lè w ap fè tripotay la, Bondye wè lè w ap kale do frè w la, Bondye wè lè w ap fè plan lanmò sou frè w la, Bondye wè w, frè e sè byeneme. Jésus le regarda. Oh, aswè a, Bondye wè frè Gilbert Benoît. Aswè a, Bondye wè sè Madeleine nan dosye l yo. Aswè a, Bondye wè frè Elva Noël nan dosye li gen devan l lan. Aswè a, Bondye wè frè Philippe Duvel nan dosye pitit la. Aswè a, Bondye wè frè e sè byeneme, chèzami frè Kendy. Aswè a, Bondye wè sè Sonia. Aswè a, Bondye wè frè Indenson. Aswè a, Bondye wè sè Nia. Aswè a, Bondye wè sè Magnani. Aswè a, Bondye wè sè Mignona. Aswè a, Dye wè Nia. Dye wè aswè a. Dye wè aswè a. Dye wè la famille Odette Pierre. Dye wè la famille Valencia. Dye wè aswè a la famille Dieunane Exantus. Dye wè aswè a la famille Chenous Jules. Dye wè aswè a la famille Nérémy Cyril. Aswè a Dye wè la famille Ketly. Aswè a Dye wè la famille Judriel. Aswè a Bondye wè frères et sœurs bien-aimés. Dye wè la famille Mireille. Aswè a Dye wè frère Udenson. Aswè a frères et sœurs bien-aimés, chers amis, Dieu gade. Jésus le regarda. Jésus le regarda. En sorte que Dye wè maladi a, Dye wè moun ki kouche sou kabann nan. Jezi wè w. Jezi wè w sou kabann lopital la. Jezi wè kansè a. Jezi wè kis la. Jezi wè fibwòm nan. Jezi wè kansè a. Jezi wè imilyasyon yo aswè a. Alelouya. Jezi wè maladi a. Jezi wè frè e sè byeneme. Jezi wè aswè a. Gon jèn fi Jezi ap gade aswè a. Gon jèn gason Jezi ap gade aswè a. Gon dosye Jezi ap gade aswè a. Gon dlo nan zye Jezi ap gade aswè a. Gon imilyasyon Jezi ap gade aswè a. Gon desepsyon Jezi ap gade aswè a. Gon pwojè Jezi ap gade aswè a. Alelouya. Gon konba Jezi ap gade aswè a. Gon feblès Jezi ap gade aswè a. Alelouya. Jésus le regarda. En ce soir, pandan n ap priye Bondye la, Jezi ap gade nou. Frères et sœurs bien-aimés, Jésus le regarda. J'ai l'impression, j'ai l'impression, frères et sœurs bien-aimés, lorsque disip yo ap pale a Jezi a, semblerait-il que lorsque Jezi gade mesye yo, Jezi gade yo avèk yon konpasyon. Semblerait-il que lorsque Jezi gade yo, Jezi gade yo avèk yon zye de pitye. Semblerait-il, frères et sœurs bien-aimés, lorsque Jezi gade mesye yo, li gade yo avèk yon zye d'amour. Jésus les regarda. Aswè a, Jezi ap gade yo, frères et sœurs bien-aimés, chers amis. Kèlkeswa sa w fè nan vi w, Bondye wè w, frè. Bondye wè lè w fè demagoji yo, Bondye wè w aswè a. Bondye wè w lè w kite Bondye w al kay dyab la, Bondye wè w. Bondye wè w pandan w ap tann poud pou frè w la. Bondye wè w, frè e sè byeneme. Bondye wè ou menm k ap fè mal dèyè pitit Bondye nan kafou a. Bondye wè w. Bondye wè ou menm ki nan simityè a nan jou sa a, nan lè sa a, frè e sè byeneme. Bondye wè w. Bondye wè w nan peristil la, w ap fè espedisyon dèyè pitit Bondye a. Bondye wè w aswè a. He! Bondye wè w menm bandi yo ki gen zam nan men w k ap tiye moun de jou an jou. Bondye wè w. Bondye wè w menm ki anndan legliz pastè. Bondye wè w. Bondye wè w dyak legliz yo. Bondye wè nou. Bondye wè nou ansyen yo. Bondye wè nou. Alelouya! Jésus leur regarda et dit, Lòske Jezi fin gade, Jezi pral di pawòl sa a, frè e sè byeneme. Cela est impossible aux hommes, mais à Dieu. Mais, cela est impossible aux hommes, mais non à Dieu. Ekoute byen, frè e sè byeneme. Gen bagay ki parèt devan lèzòm, li enposib pou lèzòm. Ban m ba w egzanp non frè. Gade etwal yo non. Di m sa k kenbe, ki poto k kenbe, ki fil ki mare etwal yo nan syèl la non. Lèzòm te mèt etidye tout syans yo te ka genyen, yo pa ka etidye anyen pou kenbe etwal yo anlè a. Ekoute byen aswè a. Ban m montre nou non, sa k enposib ozyedèzòm, li posib pou Bondye. Solèy la leve chak jou, frè e sè byeneme. Di m kisa k kenbe solèy la non. Anyen. He, li enposib pou lèzòm, men li posib pou Dye. Lalin nan, lè n gade latè, frè e sè byeneme, li enposib pou lèzòm, men posib a Dye. Lè n gade pyebwa yo, lè n gade zannimo yo, lè n gade lòm, li enposib pou lòm, men li posib pou Dye. Lè n gade, frè e sè byeneme, sitiyasyon ki devan lavi nou, ke lòm pa ka fè anyen, petèt lòm di, ka sa pa gen ankò. Gen tout ekspè, medam, mesye, ki pase devan ka. Gen tout nèg ki etidye syans ki pase devan ka. Gen nèg ki gen doktora, gen nèg ki gen mastè nan yon syans ki parèt devan ka ki pa kapab. Lè n pran ka lamedsin, frè e sè byeneme, gen kote yo rive, li enposib pou yo. Men, cela est possible à Dieu. Cela li posib a Dye. O, lè n gade sitiyasyon Laza a, he, Laza mouri depi 4 jou. Li enposib a lòm pou l te kapab resisite Laza pandan 4 jou sa a. Men li posib a Bondye. Lè n gade fanm pèd de san depi 12 an, e le texte me dit que l ale, li depanse tout byen kay doktè, li pa janm jwenn gerizon. E doktè te di pa t gen solisyon pou li. Men lòske l rankontre a Jezi, li jwenn solisyon an. On swete ke aswè a, o non de Jezi, se pou w rankontre a Jezi pou w jwenn solisyon nan pwoblèm ou yo. Le texte me dit, Cela est impossible aux hommes. Li enposib pou lèzòm, frè e sè byeneme. Lè yo gade figi w, lè yo gade soulye w mete, lè yo gade sandal ki nan pye w, lè yo gade tenis jeans ou mete sou ou, lè yo gade chemiz ou mete, yo di, eh eh, e pa ou ta pou la. Men sa yo pa t panse a, Bondye fè l. Sa yo pa t vle a, Bondye fè l. Se sèl Bondye ki te ka Bondye, frè e sè byeneme. Gen moun gade ki sèmante, ou p ap janm vwayaje nan vi w. Men lè yo gade, yo wè w nan avyon an, yo di se sèl Bondye ki te Bondye, ka Bondye. O frè e sè byeneme, il est possible à Dieu. Tout sa k parèt enposib aux yeux des hommes, li posib aux yeux de Dieu. Aswè a pou dòmi pou leve, li enposib pou lòm ta fè sa pou ou. Men a Dye, alelouya, li posib pou dòmi pou leve. Li posib pou Bondye ba w viktwa. Li posib pou Bondye ba w viktwa sou ènmi yo. Li posib pou Bondye ba w viktwa sou kansè a. Li posib pou Bondye ba w viktwa sou maladi a. Li posib pou Bondye ba w viktwa sou fibwòm nan. Li posib pou Bondye ba w viktwa, frè e sè byeneme. Sou kis la, li posib pou Bondye ba w viktwa nan tout moman difisil ou yo. Cela est impossible aux hommes, mais non à Dieu, car tout est possible à Dieu. Tout est possible. Pa gen anyen ki enposib a Dieu. Tout est possible. Kèlkeswa sa k parèt devan l, il est possible, car Dieu est un Dieu de possibilité. La posibilite, frè e sè byeneme, li pèmèt Dye posede menm karakteristik sa a. Lenposibilite pa egziste pou Dye, men tout è posib pou li, car il est le Dieu de l'impossible, de possibilité. Frères et sœurs, nous allons prier aswè a. M ta renmen fè yon ak de fwa aswè a. Se pou aprè mesaj sa, aprè priyè sa, se pou Bondye, m pap di moun nan non, men se pou Bondye fè yon entèvansyon rapid pou yon moun sou gwoup la, ou petèt k ap tande nou sou rezo sosyo a, e ou va kapab ekri nou pou w di nou sa, pou yo temwanye grandè Bondye, e pou tout moun ka konnen si gen yon Bondye ki gran, se Bondye ki kreye syèl la ak tè a. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye Bondye. E nou pral priye Bondye pou nou mande Bondye pou l aji pou nou. Papa Bondye ki anwo nan syèl la, nou pwostène nou byen ba. Lavi n koube devan w, lespri n koube devan w, panse n koube devan w, kò nou koube devan w, pou nou ba w glwa, pou n di w se Bondye sèl ki te kapab fè l pou nou. Aswè a, Bondye, nou beni non w paske nou ekspoze avèk lanmò. Nou moute machin, nou desann li. Moto te ka fwape nou, machin te ka fini avè nou. Men ou pa t pèmèt Satan te gen pouvwa sa sou nou. Alelouya. Ke non w kapab beni. Aswè a, Jezi, kòman nou pa remèsye non w, kòman nou pa louwe non w pou sa w ye pou nou. A chak fwa nou leve, nou poze tèt nou kesyon, si Letènèl n'était pas notre secours, notre âme serait bien vite dans la demeure du silence. Alelouya! Si w pa t prezan nan vi nou, Bondye, lè konsa n te rele defen deja. Si w pa t prezan nan vi nou, Bondye, lè konsa anpil kout kouto te pase anndan n deja. Si w pa t prezan nan vi n deja, yo kidnape n, yo tiye n deja, frè, notre Père, notre Dieu. Men aswè a, souple Jezi, m mande w padon. Nou mande w padon. Souple lave nou nan san agno a k te koule a, afin ke n pa janm retounen nan bagay sa yo ankò. Souple Jezi, pirifye lavi nou, pirifye lavi chak grenn moun, lave yo, byen ke yo fè anpil bagay ki mal devan w, men nou kwè ke san w efikas pou kapab lave nou, Bondye. Paske, ou di nan pawòl ou, si tu gardais le souvenir de nos iniquités, notre Père, notre Dieu, pyès moun pa t ap kapab egziste. Men aswè a, se paske ou pa gade, ou pa gade peche nou yo. Men lè nou fè yo, ou di aske nou vin devan w. Wi, nou vin devan w aswè a pou n mande w padon. Pandan n ap mande w padon, Jezi, nou vle mande w souple pou w kapab fè entèvansyon pou chak grenn moun ki sou gwoup Bakòp Prions le Seigneur. N ap mande w pou w fè entèvansyon pou chak grenn moun ki sou rezo sosyo k ap tande nou. N ap mande w pou w fè yon entèvansyon, tanpri souple, pou moun ki twouve Etazini, Kanada, Lafrans, notre Père bien-aimé. Espesyalman, nou mande w yon boul temwanyaj pou Dieudane Exantus. Nou mande w yon boul temwanyaj pou lafanmi Odette, espesyalman Valencia. Nou mande w yon boul temwanyaj, notre Père bien-aimé, sou gwoup sila, pou frè Yvenson, nou mande yon boul temwanyaj aswè a Jezi pou la sè Utrenise. Nou mande yon boul temwanyaj aswè a pou la sè, pou la fami Chenou Jules. Aswè a Bondye, pi gwo boul temwanyaj nap mande w se pou la fami Philippe Dinel. O souple aswè a, Bondye m pa bezwen relate bagay sila yo, men ou konnen l deja. Frè Dinel e frè Kendy souple bay yon boul temwanyaj sou gwoup sila e ke byento byento yo va vin temwanye grandè w souple papa aswè a fè entèvansyon pou chak grenn moun non lave yo nan san w ki te koule non Pa kite nou sèl non. Ton sèvitè ki te priye sa fanmi, tanpri fè entèvansyon pou li. Aji pou nou nan dosye nou yo, Bondye. Gen pitye pou nou. Ban nou pwoteksyon. Rann nou pwisan, Bondye. Rann nou pwisan. Rann nou pwisan. Rann nou pwisan. Rann nou pwisan. Tanpri pa gade pou, pa gade odela de sa nou ye. Tanpri men fè l pou nou. Non an vèti paske nou se moun ki bon. Men nou priye w non non Jezi le vivant le regnant dèzavant tou lè tan. Amèn alelouya amèn.